Jèn peyi a abandone. Leta tounen timoun tèlman l ap mande. Nou pèdi sa n te reprezante. Vous écoutez Radio Parisienne FM 101.7. Nou se granmoun tèt nou, poukisa n pa kwè nan tèt nou? Olye n ap mande pouki n pa itilize fòs nou. Peyi n te konn ede yo pran devan nou, kounya se yo menm ki kanpe la pou dirije nou. Lè nou vle ini yo divize nou, yo fè n pa ka pwodui se yon fason pou toujou grangou. Y ap bay nou lajan pou n detwi vi moun, men yo pa ban nou bon fòmasyon pou n sove vi nou. Bonswa, bonswa tout moun, kèlkeswa kote ou branche radyo sa, kèlkeswa kote w ap tande vwa sa, Ebyen se emisyon paw la ki antre lakay ou ki se F1 Guy Show. Ebyen aprè midi a la emisyon an nou demarel ak yon nivo ki vrèman cho e map tou pwofite dedye emisyon sa avèk jèn demwazèl sa ki sot pèdi lavil nan yon aksidan ki se Charles Chrismain e se yon demwazèl e map gentan tounen plis se sa ann tande mizik sa de Brunette Verdil apresa nap tounen back mizik lan titre Prezans ou. Vous écoutez Radio Parisienne FM 101.7. Alelouya mèsi pou prezans ou alelouya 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 mèsi Jezi. Prezans ou Senyè Jezi Chanje sitiyasyon mwen Prezans ou Senyè Jezi. Vous écoutez Radio Parisienne FM 101.7. M ap salye mon PDG Fritz Evertil depi nan lakou Miami e m ap salye Johnny Beat depi nan lakou Sendomeng. M ap salye G-Bob depi Dèlma Peguy vil Bon Repo nèg sa l chaje kay nan tout peyi a l pa konn kote l stab. M ap salye tout moun Brezil mwen yo, tout moun Chili, tout moun Sendomeng, e tout moun Miami. M ap salye Wildine, Wildine depi nan lakou Florid. E pa sa wi Wildine, depi nan lakou Florid. M ap salye tout zanmi nèt an jeneral e ki branche nou toupatou e sou rezo yo. M ap salye Manigault Desizyon! M pa raple m nan ki peyi w ap viv non Desizyon. W a voye peyi w ap viv la, non peyi w ap viv la ban mwen. M ap salye Darouz Lencia Edouard ki gen yon trè bèl show l ap fè sou menm radyo sa w ap tande a la ki se Lavi Fanm Show. Vous écoutez Radio Parisienne FM 101.7. Ok e bon e pwen ke nou pral gen pou n debat nan emisyon sa la e pou aprè midi a la e nou pral pale de jèn demwazèl sa ki mwen di nou ki se Charles Chrismain ki pèdi lavi l nan yon aksidan e k al mouri sou kabann lopital. Apre sa nou pral pale de pwoblèm ensekirite Ayiti retwouve la a. M ap tou pwofite salye Manigo Tima depi Mòn Kalvè, e misye ki se fè pati staff e manadjè e staff manadjè e Team Lòbèy e aktyèlman la kote Djoke kanpe an solo e Tima still kontinye ap bakòp e Djoke kèlkeswa tout kèlkeswa sa e e Djoke Team Lòbèy ap fè ebyen Tima se youn nan moun kòm m ka diw ki kanpe avèk Djoke e apre sa nou pral pale e jan peyi a vin retwouvel la jan kem di nou an apre sa nou pral touche yon ti pren lejèman e kote ayisyen ayisyèn mwen yo ki toujou ap mal pase nan peyi sendomeng pase dènye moman la map gade baton dominiken yo ap bay ayisyen m yo mezanmi sa tris mesye sa tris e nap tande mizik sa de Blaze One e mizik sa m renmen l anpil e ki se 10 kòmandman e pa foure djòl ou nan zafè moun ann tande mizik sa de Blaze One apre sa nap tounen back. Vous écoutez Radio Parisienne FM 101.7. Blaze One Vèdè, 10 kòmandman. Johnny Beat! Guys, what up? M ap salye enjenyè PJ Sound Records depi BPC. Vous écoutez Radio Parisienne. M ap salye Marigo, DJ Fenimix. Premye kòmandman, pa foure djòl ou nan. sa k pa regade ou. Talè, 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 n ap tounen mizik sa, n ap tounen mizik sa ankò. Premye kòmandman, pa foure djòl ou nan sa k pa regade ou. Lè yo di w sa e paske frè m respè ka demake ou. Ou wè gen nèg menm an senkyèm li ka vin derape ou. E premye prensip ki dwe nan may ou pa dwe ekate ou. Kòmandman 2, gen de dyèl zanmi fò w evite. Menm si w gen rezon w ap jwenn lanmò kwè m nenpòt jan w antre. Sou ou y ap kòmante malgre se ou k ap kòmande. Fò w konnen pou kouri pou kanpe dèfwa e sa kò w mande. Ok, ok, nou tounen back e nou sot tande premyè kòmandman e pa foure bouch ou nan sa k pa regade w. E ok, e ann tande mizik sa e toujou ankò de Blaze One ki se e gran mèt la. E mizik sa e dènye emisyon ke m te fè kote m te jwenn yon pakèt fanatik Wendyy e ki t ap rele m e m wè yo afiche yo toupatou sou rezo yo kote yo di nan mizik gran mèt sa Blaze One kopye Wendyy. E mizik gran mèt sa, e kote Blaze One yo di Blaze One kopye Wendyy, li gen vibe Wendyy vrèman vre. Pa egzanp, e ann tande mizik sa, ann fin tande mizik gran mèt la, e aprè sa, m pral fè nou wè nan ki mizik kòmsi ki gen vibe e Wendyy. E swa kouwòn mwen sou tèt mwen ap kale. So ann tande 10 e Blaze One e gran mèt la. Aprè sa e n ap tounen e n ap tou antre Wendyy dèyè l tou on fason pou n ka fè w wè e reklamasyon fanatik yo ap fè a. Ann tande mizik sa de gran mèt la e m ap tou pwofite di nou ankò videyo mizik sa li sòti, li sòti, li sòti e al sipòte atis lan, kontinye achte albòm atis lan e ann tande mizik la, ann tande l de gran mèt la. Vous écoutez Radio Parisienne FM 101.7. PJ Sound, m ap salye PJ Sound depi nan BBC. Men granmèt la, men granmèt la. E m ap tou pwofite di fanatik F1 Guy yo, mixtape lan, mixtape lan prèske fini, e mixtape lan, e l ap prepare, e n ap jwenn yon pakèt bèl mizik sou li. Y ap bay parabòl, mwen menm m ap pale klè, nan rigòl yo m ap kale plè. MC yo rapi ou pa ka pwodui, sou moun y ap pale bè, nan figi yo m ap krache tè, m fè bliye n ap pase tchwè. Granmèt la tounen, di tout rapè vini pou n lage flè. M ap gen pou m vin remèsye nou nan yon lòt emisyon pou pasyans ke n te pran pou mixtape lan, men se poko kounya paske pou m fè sa fòk tout bagay gentan ok. Son fò lonmen non sinon men pou klase. Pa fè eksepsyon rival vètè e sèl Jezi ase. Ki rapè k ka kontes? Kiyès ki ka fon tès? Nenpòt lan nou k fè sa an jwèt Zoe fè l kado kè. Johnny Beat, Johnny Beat, Johnny Beat, e my nigga depi nan lakou Sendomeng, kolaboratè nou. E Johnny Beat tounen back nan mizik e nou poko konnen, nou poko, m poko vrèman konnen e retou Johnny Beat lan e èske l gentan e fè anons lan deja avèk yon mizik oubyen kisa l ap fè men n konnen misye se yon gwo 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 bout tonton pwodisè ki fò nan sa ki rele fè beat paske nan domèn misye a so e ou mèt kwè m misye l ap sakaje moun li metrize domèn li an trè byen. Pa solid, menm ke ritm woule y ap krache. Tande yo di sa la, fè twò tout nan ti sa la. Aprè n fin tande mizik Granmèt la touswit nou pral gen pou n tande Wendyy kouwòn mwen sou tèt mwen ale wi dan ok. Vous écoutez Radio Parisienne FM 101.7. Gen lontan m debake, remake, sa fè kolabo pou si m bay pwoblèm m vle sousye m. Se aprè n fin tande e mizik e Wendyy an, se aprè sa nou pral gen pou n antre dwat e nan la nan lanmò jèn demwazèl sa e kote Johnny Beat te kòmanse e mete lamen sou li pou l te kòmsi pwodui l. Bouch yo pa ka di, granmèt la franchi baryè, wi son dlo m merite. Kounya se mwen k ap mennen l nan kote l vle rive, m retounen ankò, yo pase mò tout kote m derive. Ann tande mizik sa nan refren an, nan finisman an kote n ap wè vibe la nèt la. Ok, nou pran sann, pran sann pou n tande. Tande yo di sa la, fè twò tout nan ti sa la. Ta renmen nan plas mwen, e sou grapyay pou ki sa la. Lè pou y afiche y avè nou toujou kouri al kache. Rap yo pa solid, menm ke ritm woule ak kache. Vous écoutez Radio Parisienne FM 101.7. Ok ok nou sot tande Blaze One e men granmèt la e yon trè bèl album ki se pi lwen ke lorizon. E m ap di nou ankò yon fwa kontinye achte albòm atis lan. Se sèl fason nou ka ede atis lan lè l pa fè mizik ankò oubyen lè l pa ta egziste ankò. Men moun pa pral di ke atis lan mouri pòv. Ann tande Wendyy de Kouwòn mwen sou tèt mwen, m ap kale bouda. Ok, n ap tande Wendyy apre sa, apre n fin tande Wendyy, e nou pral antre tou dwat e nan lanmò e jèn demwazèl sa ki se Charles Chrismel oubyen Chrismain ki sot pèdi lavi l nan yon aksidan. Ok, n ap tande mizik sa de Wendyy, apre sa n ap tounen back. M ap salye tout fanatik Wendyy sou track sa. Vous écoutez Radio Parisienne FM 101.7. Gon pakèt chen k ap jape sou beat nan djòl yo m ap met mizon fanatik fou a deklare anfas mwen l p ap met dizon ta fon kale a nan cheve w M ap met sizo. Moun wè bout ou pou achte w nan plas. My nigga Johnny Beat. Ou pa menm fout bezwen prezante m nou gentan konnen. Si w pa konnen motherfucker madanm ou ka di w kiyès mwen ye. Game nan chaje ak gangster k ap pran pòz gwo nèg pou se pipit. E pou ti 100 dola y al pran pòz gwo nèg sou se gigit. Pa mache avè m nan moman sa nèg. Ou pa ka anyen. Yo santi yo ta manje m ah. Men yo pa ka manyen m. Fanatik Wendyy yo kontan. MC yo nan sentyèm A e mwen. Emisyon rèd, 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 rèd. Te yon moun k ap enpòtan. M ap salye my nigga Charles depi nan lakou Sendomeng. My big brother. Tout moun wè se pa djòlè. I'm the rapper leader king nan je pèp la m pi enpòtan ke menm Martin Luther King yo estomake. Gad yon ti gason agasan. Yo vle atake men yo pè pou m pa brè yo kon aga. Yo fè koute track mwen. Pawòl yo twò trakasan. Yo gen dyare ba yo vaz avan yo kakasan. Men ke tire chapo nou bese tèt. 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 Ey, kouwòn mwen sou tèt mwen, m ap kale bouda. Ey, kouwòn mwen sou tèt mwen, epi m ap kale bouda. Ey, kouwòn mwen sou tèt mwen, m ap kale dada. Ey, kouwòn mwen sou tèt mwen, epi m ap kale bouda. Ok ok, e nou sot enjoy mizik Wendyy sa avèm. Ebyen kounya la, e avan ke mwen pale de demwazèl sa, bon m fè n tande vwa demwazèl sa nan yon mizik omaj e Resèt la te fè kote demwazèl la te bay patisipasyon pa l sou mizik omaj sa nou te fè pou yon jounalis e nan te nan radyo tele Pasifik e ki te ki rele Diana Charles e ki te pèdi lavi l kote ke e kote Resèt lan te pran responsablite l e pou nou te fè omaj sa pou jounalis sa men demwazèl sa ki rele Charles Chrismain nan ki sot pèdi lavi l nan yon aksidan te bay patisipasyon pa l nan mizik omaj sa. Nou pral pèmèt ou tande vwa demwazèl lan e apre sa pou nou kòmanse fè yon ti pale un peu de demwazèl sa Johnny Beat ta pral pwodui. Ann tande. Vous écoutez Radio Lavi a dous tankou se myèl. Konsa tou, l amè tankou fyèl. Si jodi a se pou Diana, pa di wi l dous, pa di wi l bèl. Paske, nan yon pousyèd moman, toupatou, ou ka tande rèl. Paske, nou tout se pousyè, n ap tounen nan pousyè. Rest in peace. N ap dedye mizik sa a avèk demwazèl sa ki se Charles Chrismain ki sot pèdi lavi l e anpil moun te konnen l sou non Black e paske se yon bèl black li ye, bon se yon bèl black li te ye paske li mouri m pa ka di l se yon bèl black li ye, se yon bèl black li te ye e kote w ye a n pa detounen w e so n ap dedye mizik sa a avèk tout fanmi w avè w. Nou pap janm bliye, n ap toujou sonje pou jan ou te ye. Nou pap janm bliye, n ap toujou sonje pou jan ou te ye. Vous écoutez Radio Parisienne FM 101.7. Ok, nou pral mete mizik la nan pati pa demwazèl sa. Vwa ke nou pral tande la se vwa demwazèl la ki sot mouri la. M ap mete l nan pati pa l la. E ann tande pati pa l lan. Apre sa, e n ap tounen pou n fè ti pale de li menm. Lavi a dous tankou se myèl. Konsa tou, l amè tankou fyèl. Si jodi a se pou Diana, pa di Wildous, pa di Wilben. Paske, nan yon pousyèd moman, toupatou, ou ka tande rèl. Paske, nou tout se pousyè, n ap tounen nan pousyè. Rest in peace. Ok, bon, ann antre. M sot ba nou tande vwa demwazèl sa e ki sot mouri an. E demwazèl sa, n ap gen chans pou n wè l tou. E sou paj F1 Guy, sou paj F1 Guy, sou Facebook, n ap gen chans pou n wè l. E sou paj Resèt la, sou paj Resèt la, e sou Facebook, n ap gen chans pou n wè l sou YouTube e sou kont e sou chanèl Vetil Image. E n ap gen pou n wè l tou sou Instagram e sou, èske Resèt la gen paj Instagram? Men n ap gen pou n wè l sou Instagram e yon ti videyo kote ke li te patisipe nan yon videyo kanaval ke n te fè. E m pa fin raple m epòk la non. Ok, bon, demwazèl sa, e se yon demwazèl ki rele Charles Christmein. Men anpil moun santo, anpil moun konnen l sou non Black. Mwen menm se sou non Black e mwen te konnen l, paske se pandan l mouri la mwen vin ap konnen bon non l. M pa fin sètifye si sa se bon non l vre, paske ou konnen sou Facebook e moun yo konn pa mete bon non yo, yo swadizan non yo konn genyen an, yo konn wè l parèt yon jan twò lèd oubyen twò gwo, m pa konnen jan l ye a, yo konn eseye al pran lòt non ke yo renmen yo bay tèt yo. Men jiskaprezan se non sa nou wè l sou Facebook ki se Charles Christmein. Ebyen, demwazèl sa ki rele Charles Christmein nan, e kote sou non Black, anpil moun te konnen l. E se yon jèn demwazèl, m ka di nou. Vous écoutez Radio E Johnny Beat, e Resèt lan te fè m fè konesans avè l, kòmsi te fè m wè l. E m ta pral premye wè demwazèl sa, se sou yon videyo, e yon kanaval Resèt la te fè. Men, e demwazèl ki te chante a, ki se Vanessa Deluxe, e ki se Vanessa, demwazèl ki te chante a, se te Vanessa. Nan moman ke nou ta pral shoot videyo kanaval la, Vanessa swadizan te ale Sendomeng. M panse se yon bagay konsa. Swa li t al Sendomeng, m mete l antre de, paske m raple m se yon bagay konsa ki te vin, ki te, mwen te tande. Li t al Sendomeng, e le moman kounya la nou ta pral shoot videyo an, e le moman Vanessa pa t ap gentan antre Ayiti. Ebyen, se konsa nou te pran demwazèl sa, Johnny Beat te pran demwazèl sa ki te rele Black, e kote ke li te fè l aprann pati pa Vanessa, yon fason pou l t al bat bouch li lè n ap shoot videyo an. Ebyen, se la m ta pral fè konesans avèk demwazèl la, kote li te byen byen, e kòmsi se li menm ki te chante pati Vanessa, kote li te byen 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 down pandan n ap shoot videyo an. Si yon moun pa konnen, w ap di sa se li menm ki chante l, se li menm ki chante l. Ou konprann? Se la tou m ta pral dekouvri talan demwazèl lan, paske li pa fasil kòmsi pou pa chante yon bagay nan kèlke minit oubyen nan kèlke jou pou yo voye l ba ou pou w aprann li, pou n pral shoot yon videyo epi pou pase osi byen konsa, kote li te alèz. E kòmsi m te di w sa se vrè atis lan, li pa t timid, li pa t kòmsi vrèman jennen. Ebyen, e ann fin, ann tande mizik sa toujou de Resèt la. Ou ale san avètisman, w ap toujou nan kè nou, bò kote w se te kè kontan. Papa, se ou ki bay, se ou ki pran. Men tout sa ou fè gen rezon. Lanmò pa gen dat ni sezon. L pa konn tò ni rezon, lè l pase l pa demandezon. Ok. Jan m di nou an, se konsa m ta pral fè fas avèk demwazèl la, e la m te gentan di Johnny Beat, e èske demwazèl sa se yon atis, e kisa l fè? Johnny Beat di non, e se li renmen mizik, li gen stil atis lan, men nou pral met lapat sou li pou n pwodui l. Apre sa, m ta pral vin, apre sa, e sa te vin pase, e m pa t vrèman wè l ankò, tande l ankò. Dènye fwa ke m ta pral tande l, men se pa wè m te wè l, se sou mizik sa nou sot ap tande la, ki nou te dedye kòmsi fè e pou animatris sa ki nan Radyo Tele Pasifik, ki se Diana Charles, ki te pèdi lavi l. Ebyen, se sou mizik sa m ta pral fè fas avèk demwazèl la. M pa t fè fas avè l, m ta pral retande, m ta pral tande vwa l. E sou mizik sa, Kote ke ou konnen lè mizik sa t ap fèt, se pa t tout atis yo kòmsi ki te reyini nan yon sèl jou, paske tout atis te vini nan jou ki te bon pou yo an. Se rezon ki koz, e mwen menm nan jou mwen t ap vin mete vwa pa m lan, e se sèl mwen menm avèk e maestro Johnny Beat, e m ka di ki te nan studio an. Te gen lòt moun ankò e ki te vini, men se te pou vin fè travay pa yo, men se pa sou mizik sa. Ebyen, lè ke m t ap tande vwa demwazèl sa, e m wè ankò yon fwa li pase trè byen, ann retande vwa l ankò sou mizik sa. Lavi a dous tankou se myèl. Konsa tou, l amè tankou fyèl. Si jodi a se pou Diana, pa di wi l dous, pa di wi l bèl. Paske, nan yon pousyèd moman, toupatou, ou ka tande rèl. Paske, nou tout se pousyè, n ap tounen nan pousyè. Rest in peace. Ok, se vwa demwazèl sa e nou t ap tande l. Lè kounya mwen menm mwen vin tande vwa demwazèl sa, epi kounya mwen menm m vin met vwa pa m. Ebyen se la kounya la Johnny Beat ta pral kòmanse avèk travay kòmsi pou l kòmanse bakòp e demwazèl la. Kòm nou konnen an Ayiti, e pwodui yon atis, sa pral depann de volonte l, sa pral depann de tan l, sa pral depann de amou ke li genyen pou sa ke yo pral bakòp li a. Ou konprann? Kidonk nan moman, m pa konn si Johnny Beat te gentan travay mizik pou demwazèl la, men se sèl mizik omaj sa m te gentan konnen demwazèl la met vwa l sou li. Se sèl Johnny Beat sèlman la ki pou ta di m e èske l te gentan travay lòt mizik pèsonèlman pou demwazèl la. E m panse nan fen emisyon an, m pral eseye antre an kontak avèk Johnny Beat. E m pa konnen èske l ap disponib ou pa, men si toutfwa ke mwen ta jwenn li, e Johnny Beat a ba nou plis esplikasyon de si ke l te gentan kòmanse fè grand premyè a avèk demwazèl sa. Ebyen, demwazèl sa, ann tande yon ti mizik pou n anonse fanatik yo ankò ki se toujou vwa demwazèl sa n ap tande. Lavi a dous tankou se myèl. Konsa tou, l amè tankou fyèl. Si jodi a se pou Diana, pa di wi l dous, pa di wi l bèl. Paske, nan yon pousyèd moman, toupatou, ou ka tande rèl. Paske, nou tout se pousyè, n ap tounen nan pousyè. Rest in peace. Sonje mwen di nou emisyon sa se yon emisyon ke mwen fè pou m dedye avèk demwazèl la. Vous écoutez Radio Parisienne FM 101.7. Pou jan ou te ye. Ok, e demwazèl sa jan ke m di nou an se avan yè pandan ke mwen rete. Epi Johnny Beat e Johnny Beat t ap eseye rele m li pa t ka jwenn mwen. Johnny Beat e voye yon mesaj bon mwen kote li di m demwazèl la pèdi lavi l. Li di m demwazèl la pèdi lavi l, m mande misye èske l te malad, kisa l te gen, èske se aksidan, kisa l genyen. Ebyen Johnny Beat di m ke demwazèl la e fè yon aksidan, e swa li di m nan machin yo te ye a, swa tout moun te mouri, demwazèl la li menm li t al mouri sou kabann lopital. Talè, bon m eseye antre an kontak avèk Johnny Beat, m ap eseye antre an kontak ak Johnny Beat. E si toutfwa mwen pa ta ka jwenn Johnny Beat, e mesaj Johnny Beat te voye bon mwen an, m ap fè n tande l, m ap fè n tande l. So, e sa vrèman tris. M ap kite n tande mizik sa ankò, e pou m ka antre an kontak avèk Johnny Beat, e depi m jwenn li, e Johnny Beat ap ka ba nou plis esplikasyon sou sa. Vous écoutez Radio Parisienne FM 101.7. N ap toujou sonje pou jan ou te ye. Nou p ap janm bliye. N ap toujou sonje pou jan ou te ye. Ok, m pa ka jwenn Johnny Beat mezanmi. E fanatik mwen yo, silteplè, rann mwen yon sèvis mezanmi. E nou pa bezwen kouri, nou pa bezwen rele, nou pa bezwen rele. Se Johnny Beat, yes, moun yo ap friz telefòn nan. Silteplè mezanmi, silteplè, kite m eseye wè si m ka jwenn Johnny Beat. Tèlman moun yo ap pede rele m mezanmi, mezanmi. E bon, kòm mwen pa ka jwenn Johnny Beat, e bon m ba nou tande. E mesaj sa Johnny Beat te voye bon mwen avan yè pou l te anonse m ke nou pèdi demwazèl sa la m sot ap fè n tande. Kòm nou pa ka wè John, nou pa ka jwenn Johnny Beat e moun yo ap pede rele, Sa vin koz m pa konn si se sa k pwoblèm lan. Bon m ba nou tande vwa Johnny Beat kòman l te bon mwen nouvèl la. Ann tande avè m. Yo F, nou pèdi Black wi man, Black mouri wi papa. Fefe mouri man, ti demwazèl ki te pati, ki te ranplase Vanessa nan videyo kanaval 2018 la avè nou an. Li mouri man. Tout avanyè m wè l, m wè l live sou Facebook, m wè l bay, m pale avè l jedi. Ah manzè mouri man, manzè mouri wikenn sa la man. Manzè fèk mouri la man. Tèt chaje man. Sa fè tout moun mal wi man, m sezi man. Ebyen e se konsa mezanmi se konsa Johnny Beat te bon mwen e ha te bon mwen nouvèl la pou l te di m demwazèl la mouri se konsa e Johnny Beat te bon m nouvèl la e sa vrèman sa vrèman choke m sa vrèman choke m sa vrèman fè m mal. Aprè lè m mande Johnny Beat e kòman demwazèl la fè mouri e men jan Johnny Beat te reponn mwen e men jan Johnny Beat te reponn mwen e ann tande sa. Monchè manzè fon aksidan men m pale a manzè nan jedi nan samdi m kwè manzè fè aksidan l mouri bridsoukou. Ok e mwen kwè ke nou sot tande e sa Johnny Beat sot di nou la, m tap eseye antre an kontak avèl men Fanatik yo tèlman ap rele mezanmi e jodia m pap pran m pap pran apèl non mezanmi m pap pran apèl e m pap pran apèl nou pa bezwen rele kite telefòn nan rete disponib pou si tout fwa Johnny Beat ta rele m avan emisyon an fini yon fason pou l ka pale silteplè fanatik mwen yo silteplè bon kounya la nou pral antre. Nan pwoblèm ensekirite peyi Dayiti toujou ap andire. M ap pwofite salye ankò yon fwa Tima, Tima Tim Lòbèy, Tima Tim Lòbèy. So, misye se bout kolòn mwen e si m ap pale de Tima, m ta sipoze woule yon mizik Tim Lòbèy. Ki mizik Tim Lòbèy m ta woule la? Ki mizik Tim Lòbèy mwen ta woule? N ap woule nenpòt mizik Tim Lòbèy. M tande mizik sa de Tim Lòbèy e m ap pwofite big up e Tima sou mizik sa. E apre sa nou pral fè yon ti pale lejèman de Tima paske papa Tima sot e sibi la nan jou sa ki sot pase la sou zòn. Vous écoutez Radio Parisienne FM 101.7. Gen de lè l di m, gen de lè l di m, se avè m lavi ye. My nego Tima, mwen salye Tima sou mizik sa, depi mòn kalvè. Anpil respè pou ou Tima, se youn nan milat e ki bon m anpil respè. Vous écoutez Radio Parisienne FM 101.7. Nou pral tande yon lòt mizik Team Lòbèy e ki titre Pwoblèm. E videyo sa, li genyen Princess Eud e ki feat ladan l. Epi anndan videyo sa, se Tima, kote yo moutre w Tima kouche sou kabann nan, li pa ka dòmi, Tima ale, li ale pou l al benyen, li pran pat l ap mete nan bwòs li, li tonbe, e Tima yo kote yo moutre w Tima ankò kote Tima, li sou machin li, l ap fè rapid pou l al nan travay li, li pran blokis, Ha! Pwoblèm, pwoblèm, pwoblèm. Ebyen nan videyo sa, alepòk, e Tima pat ko djed. E kounya la Tima gen yon gwo djed nan tèt li. E anpil respè pou ou Tima, e jan ke m sot di l la, Tima se youn nan milat e ki bon m anpil respè, ki bon m anpil respè. So, nan sans sa, misye pa gen okenn konplèks lakay li menn. So, lè w wè m al lakay misye menn, e nou trip, e tankou de frè menn. So, anpil respè pou ou Tima, anpil respè. M ap kite nou enjoy mizik sa, apre sa n ap tounen. Vous écoutez Radio Parisienne FM 101.7. Tima gen anpil pwojè li pral fè kote lap mete m ladan e mwen menm tou mwen gen anpil pwojè tou e kote map mete Tima ladan. E avan tou map fè n konnen e Tima pa yon chantè ok li pa yon chantè e Tima te fokis pou l te fè G-ok mete al e mistape li an deyò. E kounye a la m konn aktyèlman la e G-ok lap travay sou yon album. E anpil respè pou ou Tima. Tout ti medam ki met bout jup yo gen pwoblèm. E menm nèg kap fè kòb nan sa chaje ak pwoblèm. E menm mwen menm ki ekri mizik sa gen pwoblèm. E menm patnè kap jwe gita chaje ak pwoblèm. Canada gen pwoblèm. Miami chaje ak pwoblèm. Vous écoutez Radio Parisienne FM 101.7. Ok e nou sot tande mizik sa de Team Lòbèy e bon e Tima map salye Tima depi Mòn Kalvè. Misye se bon patnè m, bon patnè m, e Tima ye men. So, Tima e sot gen papa l ki sot e viktim e nan jou sa yo la, e sou Channmas, e kote ke yo kraze vit machin papa misye. Se te papa misye avèk chofè a, e misye di m ki te sou machin nan. Yo kraze vit machin nan avèk, yo kraze vit machin nan. E m di Bondye mèsi, m di Bondye mèsi, se vit machin nan ki kraze. E sa pa t pi mal, sa pa t pi mal. Ok, bon. Ayiti fin retwouve l nan yon sitiyasyon, kòmsi m ka di nou, ki vrèman konplike. Menm jan mwen toujou ap preche dèyè mikwo sa, m chita, m vin chita dèyè mikwo sa, m vin chita kòmsi pou m wè kòman mwen ka kontribiye nan bay patisipasyon pa m nan chanjman Ayiti. Ayiti gen pou l fè fas avèk chanjman, sa ki rele chanjman, pou peyi a retounen jan ke l te ye an. Paske se yon emisyon kòmsi nou toujou wè m ap preche pou swadizan moun yo di k ap dirije nou yo, pran responsabilite yo, pou yo asire sekirite popilasyon an, pou yo mete a la dispozisyon plizyè ponp nan tout depatman nou yo pou fè mache avèk enèji solèy lan, kote ap gen pou yo enstale plizyè pano solè pou abitan nou yo ka jwenn dlo pou yo travay latè. E de nos jours, gon ti pwoblèm m wè prèske chak jou la m ap tande nan lari sa la avèk kòb ameriken sa e ki kòmanse desann. Pandan kòb la ap desann, e manje, anpil, anpil bagay e nan mache poko janm ka fin desann, poko janm desann, malgre kòb la ap desann. Ebyen moun yo kounya la, lè kounya la, e ti fanmi yo voye on kòb soti aletranje ba yo isit, e lè yo panse kòmsi yo pral achte yon bagay a bon mache, bagay desann, pandansetan, manje yo t ap achte yè lè kòb la te byen wo a, ebyen se prèske li menm y ap achte pandan kòb la ba nan men l. Ebyen moun yo kòmanse ap plenyen de sa. Leta, m ap mande pran pou n pran responsablite nou. Pran responsablite nou. E ann tande mizik sa de frè Gab, se E pa fou m fou. Apre sa, e n ap tounen. E pa fou m fou. Vous écoutez Radio Parisienne FM 101.7. Inspiration Divine Studio. Si w wè m ap mache, ou wè bouch m ap bat. E pa pou kò m ap pale, se a Jezi m ap debat. Si w wè de men m anlè, e pa vòlè ki friz mwen. Dèfwa moun gade m, yo di m èske tèt mwen dwat. E pa fou m fou, e pa fou m fou. E pa fou m fou, e pa fou m fou. E pa fou m fou, e pa fou m fou. E pa fou m fou, e pa fou m fou. Ok, e Ayiti cheri m lan, e nou retwouve nou nan yon sitiyasyon, e m ap mande, e sa k ap pase nan peyi Dayiti, e se pa yon ti bagay piti li ye. Anpil fwa, nou wè moun swadizan yo di k ap dirije nou yo fè silans nan sa k ap pase la. Nèg yo konn sous, yo konn sous sa k ap fèt lan trè byen. Yo konn, yo konn tout men ki kache dèyè l yo. Ebyen, nèg yo fèmen de zye yo. Y ap tann se lè yo, yo, y ap tann se lè, bon, m ka di bagay la li dejenere. Sa m, y ap tann se lè kòmsi yo frape pa sa k ap fèt lan, lè a y ap vin ouvè bèk yo. Sorry fanatik mwen yo, m fache. Lè a y ap vin ouvè bouch yo pou y ap vin di dis, pou y ap vin di dat. Ann pran le ka mezanmi, gade yon etidyan la ki sot mouri nan lakou, nan lakou fakilte a. Vous écoutez Radio Parisienne FM Nèg la pran yon bal nan do. 101.7. E tout bakòp ki te prezan nan moman la, nan moman piti nèg e patnè sa mouri a. Yo konn tout bakòp sa yo. M pa wè poukisa la n ap vin pase labou nan je moun pou n ap vin di m e nou pral mennen ankèt, nou pral fè sesi. Nou konn moun nan. Nou konn moun ki fè zak la. Nou konn, nou konn bakòp, kantite bakòp ki te prezan yo, nou konn, nou konn tout. Se pou tout nèg sa yo fèmen yo nan prizon. Epi w ap jwenn vrèman moun ki fè zak la. Men lè n ap vin pase labou nan je moun la, e n ap vin di nou pral mennen ankèt. Mennen ankèt pou kisa? Lè w ap mennen ankèt, men lè w ap mennen ankèt, se lè zak ki fèt lan, ou pa ka, ou pa idantifye moun ki fè l lan. Men, si ou idantifye bakòp, kantite bakòp ki te prezan sou plas, m pa wè pou ki rezon ou pral di ou pral mennen ankèt, ou pral fè dis, ou pral fè dat, non. Se pran tout bakòp sa yo ki te prezan la, fèmen yo nan prizon, mete tout vakabon yo nan prizon. Lè a vrèman moun ki fè zak lan, w ap jwenn li. Men lè w di kounye a ou pral mennen ankèt, ou pral mennen ankèt. Vòlè sansal sa ki fè zak la. Ou konn ki sa k ap regle anba anba li menm pou l gentan jete l. Lè sa kounye a la, inosan ki pral peye pou koupab wi. Menm jan n toujou fè l. Nou konn moun ki fè zak la, se pran l, lonje dwèt sou li, pran l. Lè sa l ap yon gwo egzanp pou tout nèg, pou tout nèg k ap pwoteje e sèvi, yo pral konn kòman pou yo konpòte yo. Se paske, anfen, ann tande mizik sa, ann kontinye tande Frè Gab. Jezi pap debat. Si w wè de men m anlè e pa vòlè ki friz mwen. Dèfwa moun gade m yo di m èske tèt mwen dwat. E pa fou m fou, e pa fou m fou. Toutotan nou poko ka aji jan ke m ap di nou an, n ap toujou jwenn jan de zak kriminèl sa yo ap pwomèt nan sosyete a la, n ap toujou jwenn yo, y ap repete chak jou. Polis nasyonal nou an, ou wè anpil nèg ki ladan l, mwen menm m chaje zanmi m ki nan polis, m chaje zanmi m ki prèske nan tout kò yo, men se de nèg, se de nèg ki antre nan polis lan. Non sèlman ki antre pou yon bi byen detèmine, ki se paske yo fin fè tout etid yo, yo pa ka jwenn travay, yo antre ladan l pou sa, e gen de nèg tou se paske yo renmen peyi yo, yo vle kontribiye nan bay peyi yo sekirite, yo antre. Men nèg sa yo m ap pale avè nou an ki se zanmi m lan, Vous écoutez Radio e pa moun ki gen foli chèf pou fè moun wè. Gen nan yo la m ap pale avè nou ki gen 5, 10 an nan zòn kote y ap viv lan. Pèsonn moun pa konnen si se chèf yo ye non. Pa gen pèsonn moun ki konnen si e chèf yo ye non. Sèlman, lè yo pral travay, yo pran ra, yo pran inifòm yo, yo mete nan valiz yo, yo mete nan machin yo, epi yo bèg yo nan do yo, sa t gen machin, yo moute machin yo, y ale. Epi lè y ap sot travay tou, depi nan pòs la, yo dezabiye yo, retire inifòm lan sou yo, yo mete nan valiz yo. Epi yo rantre lakay yo an sivil. Yo tankou tout moun, kòmsi yon moun oke sot travay, men pèsonn moun pa konn ki jan de djòb y ap fè. Pandansetan se chèf yo ye. Lè yo nan zòn yo, e yo t pou di w si yo gen zam sou yo. E m di nou gen nan yo t gen 5, 10 an depi y ap viv nan zòn kote yo ye an. Se sèl moun k ap viv anndan kay yo avèk zanmi pwòch yo ki konnen se chèf yo ye. Men anpil chèf denojou kounye a la, anpil nèg ou wè ki antre nan lapolis, malgre se grangou ki fè yo antre nan polis lan, men yo pa, malgre se grangou ki fè yo antre nan domèn nan, men se de nèg kòmsi m ka di nou ki sadik, se de nèg m ka di nou chèf pa t dwe fèt pou nèg sa yo. Kòman w vle menn? Ou gon fanm, nèg lan pa fè kadejak sou fanm lan, li pa rale zam met nan zòrèy fanm lan pou l di fanm lan fò w renmen avè m. Nèg la just konvenk fanm lan epi fanm lan renmen avè l. Vous écoutez Radio Parisienne FM 101.7. Moun, epi kounya la, fanm lan konnen li menm li gen mennaj oubyen li gen mari, sa l ye ou pa. Se li pou w konnen kounya li menm. Se li k pou konnen li menm pou l pran pozisyon l, pou l di non sa pap fèt. Men si moun nan dakò li asepte menn, m pa wè pou ki rezon kounya la ou pral rale zam, ou fizye moun nan non menn. Dayè m di nou sa deja, l pa fè kadejak sou li, l pa rale zam met nan zòrèy li. Se fi an t pou konnen li menm, li pat sipoze fè sa. E sa fè m ap di nou mesye, polis nou an nou wè jounen jodi a la ki egzajere, t vle pase mal, ki pa ranpli wòl yo te resevwa nan akademi an, ki pa mete sa yo an aplikasyon, ebyen jodi a la ki sa t vin pase? Lontan, lè w ap mache, ou konn wè lapolis, se te yon fyète pou ou wi menn. Se te yon fyète pou ou pou wè w ap pase bò kote polis yo paske w santi w an sekirite. Men kounya la, vòlè avèk lapolis pa gen ladiferans non. Pa gen pès, pa gen youn nan yo la ou ka di si vòlè ap kouri dèyè w la, ap friz ou la, ou wè yon bakòp polis kanpe devan la, ou ta di w ap kouri pou al kanpe bò kote yo la. Pa gen espwa sa ankò non menn. Vous écoutez Radio Parisienne FM 101.7. Bon, polis lan la ki la pou l pwoteje w, pou l pwoteje w nan tout sans, se li menm k ap fè w abi. Ki moun ankò ou vle kounye a la ou pral konfye? Sou kiyès ou pral met espwa? Ebyen mesye, m ap di nou ankò yon fwa, jounen jodi a la wè Ayiti ap plonje nan tout sans. L ap plonje dèske pèp lan pa ka bay tèt li manje. L ap plonje dèske moun swadizan yo di k ap dirije nou yo, yo pa ka, yo pa ka, yo pa ka ateri avèk sa ke yo te pwomèt pèp lan. E polis nasyonal nou an, polis nou an, ki te ka youn nan pi gwo resous kòmsi pou n di ok, n ap jwenn yon souf nan domèn ensekirite a. Ebyen se menm nèg sa yo menn, jodi a la, ou pa gen pèsòn ankò, pa gen pèsòn moun pou fè konfyans. Pandan polis lan chaje delekan, chaje nèg kòmsi k ap vyole lwa enstitisyon an, e konsa tou gen yon pakèt nèg ki nan lapolis lan. Gen yon pakèt nèg nan lapolis lan, se bon nèg yo ye, se nèg k ap sèvi peyi yo, se pa nèg k ap touye nèg pou fanm, se pa nèg k ap fè moun abi. Se pa nèg kòmsi m ka di nou e k ap gade w depi w leve tèt gade l k ap vin pou kase tèt ou. Se pa polis pandan w avèk ti mennaj ou dèske ti mennaj ou trè bèl epi ki pral di l pral blaze w li vini l vini li arete w oubyen l kase tèt ou a minòt devan fanm yon fason pou l montre w li pa anyen. Ebyen. Ayiti nouvo nou bezwen an, nou pa bezwen jan de moun sa yo. Nou pa bezwen jan de moun sa yo. E banm di nou yon bagay, ou wè si sekirite peyi a te fyab, jodi a la nou te ka gen tout pwoblèm, grangou, eksetera. Men, Ayiti, li pa t ap lwen chanjman an non, li pa t ap lwen chanjman. Dabò, pou Ayiti sòti nan tou kote l ye a, pou Ayiti kòmanse bay tèt li manje jan ke m toujou ap preche dè mikwo sa la, Premyè bagay lan, premyè bagay la kisa l ye? Se stabilize sekirite peyi a. Lè sa a ou pral mete tout moun an konfyans. Dyaspora nou yo ki gen 10, 15, 20 tran k ap travay lotbò a, ki ta anvi antre vin mete kèk antrepriz sou pye pou bay jèn nou yo travay. Touris! E lòt moun kòmsi ki ta vle kòmsi vini vin vizite peyi a, lè sa a depi sekirite peyi a li fyab, lè sa a n ap kòmanse wè Ayiti ke n swete a. N ap tande mizik sa a, n ap tande mizik sa a avè m e Code de la vie de Blaze One, apre sa nou pral tounen bak pou n kòmanse touche pwen ki enpòtan pou nou yo. Ann tande mizik sa a de Blaze One Code de la vie, apre sa n ap tounen. Granmèt toujou a laparèy. M leve on bon maten pou kò m, lide m di m pran lari, m benyen m abiye m epi m priye m bwè on ti dlo kannari. Valiz mwen sou do m, bòt nan pye m, pa gen itinerè, m ap chèche solisyon, oryantasyon, jis pou on ti vi meyè. Ayiti se sèl peyi ki pa gen pwoblèm pou l woule tout mizik kèlkeswa nasyon li ye a. Vous écoutez Radio La Sendomeng, FM 101.7. Li ou pa fouti jwenn yon radyo k ap woule mizik ayisyen. Se mizik pa yo yo woule. Ayiti se you se bon m pap di se èske m ka di se sèl peyi oubyen m ka di se youn nan peyi. Men m konnen Ayiti se youn bon Ayiti se sèl peyi mwen m pran responsablite sa. Si gen youn nan oditè oditris mwen yo k ap tande emisyon an kòmsi sa m di an ta gen lòt peyi ki woule mizik e lòt nasyon e na tèks mwen yon mesaj pou n fè n konnen. Men mwen menm daprè sa ke m wè mwen menm Ayiti se sèl peyi kòmsi ki woule tout mizik kèlkeswa nasyon li ye a. Fondamantal ki inove m kòm ensanse. M ouvè bouch pou m pran lapawòl, li di m pa lapèn pou m reponn. Sou powèm, kilè n ap sispann pran woulib, pa lapèn pou m defann. M ap salye ankò yon fwa e mon PDG Fritz Evertil, m ap salye Johnny Beat e depi nan lakou Sendomeng, e PJ Sound Records depi nan BBC, G-Bob depi Dèlma, Bon Repo, Peguy-Ville, nèg sa ankò m di non, li pa gen yon kote li stab paske l chaje kay nan vil la. M ap salye Lanland e depi Brezil, m ap salye Chilove depi Chili, e m ap salye Edna depi Brezil, moun sa yo se fan kondisyonèl show a. M ap salye Sameika Brown an Vio depi New York City, m ap salye, m pa fin raple m non yo non mezanmi, moun sa yo toujou prezan, toujou ap comment e tout sa, e tout sa nou menm nou toujou chita dèyè mikwo radyo a la pou n bay. E ann kontinye tande mizik sa. E jan ke m di nou an mesye, Ayiti, ann tande, ann fin tande, n ap tounen. Gon ti pwoblèm teknik la nan studio a la, ann jere sa. Vous écoutez Radio Parisienne FM 101.7. Li gen pwoblèm, li pouse kri, ti figi l blèm, li vin megri pou l jwenn lavi l pase jounen l souke. Mwen konnen pa gen travay, gen twòp detay pou m pale. Se sa k fè mwen p ap di way tout Ayisyen tounen Rastafari. Pwoblèm sou pwoblèm, lavi a se yon pwoblèm. Pa gen gaz pou m al travay, bezwen peye lwaye kay. Madanm s on pwoblèm, pitit s on lòt pwoblèm. Polisye vle ban m pwoblèm, tout bagay se yon pwoblèm. M ap tcheke s on pwoblèm, mwen renmen s on pwoblèm. Nou kite s on pwoblèm, retounen s on pwoblèm. Oh, rich ou pòv nou gen pwoblèm, nou gen pwoblèm. Jan ke m di nou an mesye, Ayiti se youn nan peyi kòmsi m ka di nou ki dous anpil. Se youn nan peyi si sekirite peyi sa te garanti, se youn nan peyi mezanmi jan ke m di nou an, e anfen, anfen, anfen. Imajine nou, e aletranje, ann pran ti egzanp tou senp. Aletranje, nou ka wè e lòt peyi yo, yo egzije w kòmsi sa ki rele peye taks la pou fè l e ou pa ka pa fè l. Ou pa peye kouran, ou p ap jwenn li. Ou pa peye dlo cho, dlo frèt, dlo sal la big, ou p ap jwenn li. E ou pa peye, bon, kèlkeswa sa l ye a men ou p ap jwenn. Men Ayiti, imajine yon peyi tankou Ayiti, e se pa tout moun vrèman vre ki peye kouran. Ann pran le ka pou katye popilè yo. E anpil zòn, anpil zòn sa yo, se pa tout moun kòmsi ki vrèman ki peye kouran. E se pa tout moun e vrèman vre m te ka di nou e ki nan peye taks, eksetera. E se youn nan peyi menm m ka di nou, ou trankil ladan l. Ou k ap travay nan peyi an la. E kèlkeswa djòb ke w ap fè ladann nan, e ou gen dwa leve wikenn sa la, w al fè ti touris ou, w ale nan tèl depatman, w ale, w al enjoy, w al pran ti peyi. Men, Ozetazini li pa konsa. Ozetazini li pa konsa. Gen de moun ke m konnen e k ap viv Ozetazini, ki pa konn sa k rele dòmi an, k ap fè 3, 4 djòb, k ap travay maten, midi, swa. Kidonk, yo oblije, se pa, e pa yo ta vle l menn, yo pa yo ta vle l, men yo oblije paske kay lan fòk yo peye bil kay la, fòk yo peye kouran, fòk yo peye tout bagay. Men ki diferan avèk Ayiti, ou gen dwa al achte tè w la, ou achte tè w Ayiti la, ou fè kay ou bagay ou, ou gen dwa menm gen pwòp enèji pa w menm, w ap use, kidonk ou pa gen yon kòb ou pral bay chak mwa, chak sesi, chak sela. Kay aletranje, se chak mwa li peye, men Ayiti la ou gen dwa anfèmen w kay la, se chak 1 an ou peye l. Kidonk se pou moutre nou ki diferans ki genyen ant Ayiti avèk lòt peyi yo. Se yon peyi m ka di nou e ki bay anpil avantaj nan tout sans si tout fwa peyi e sekirite peyi sa te stab. M panse jodi a la nan tou peyi a li retwouve l la. li pa t ap retwouve l konsa. Kòm menm jan ke m toujou di nou, pandan nou wè peyi a retwouve l nan tou kote l ye a la, li pa bon pou yon pòsyon, men gon pòsyon li bon pou yo. Gon pòsyon pou yo menm fò l ta rete konsa paske se lè peyi a retwouve l nan sitiyasyon sa, yo brase milyon yo. Madanm s on pwoblèm, pitit s on lòt pwoblèm, polisye vle ban m pwoblèm, tout bagay se yon pwoblèm. M ap tcheke s on pwoblèm, mwen renmen s on pwoblèm, nou kite s on pwoblèm, retounen s on pwoblèm, oh. Rich ou pòv nou gen pwoblèm, nou gen pwoblèm. Ok, e emisyon an pral kòmanse rive nan fen l la. E m ap ankò salye Johnny Beat e depi nan lakou Sendomeng. E ann tande mizik sa e de resèt la. E m ap salye e Desizyon, Desizyon, Desizyon. Apre nou pral tande mizik sa. Apre nou fin tande resèt la, nou pral tande mizik Desizyon an. E apre sa, e pou n tounen. Ann tande mizik sa de resèt la. Kite m pale, kite m pale. Èske m ka woule kite m pale? Ann tande l, kite m pale. Johnny Beat e ki kout beat sa. E m ap kite nou pran san nou, pa sèlman tande lyrics yo, e ede m tande beat lan tou, paske Johnny Beat fè yon gwo travay nan beat sa. Vous écoutez Radio Parisienne FM 101.7. Ra! Pale, pale! Ansyen prezidan nou an, Ti Nèg, Ratatatatata! Pale, pale! Ansyen prezidan nou an, Ti Nèg, M pale ka, Ra! Kite m pale ka. Pale, pale! Ansyen prezidan nou an, Ti Nèg, lekòl mwen fò pale ka. M pale ka, kite m pale ka. Pale, pale! Ansyen prezidan nou an, Ti Nèg, lekòl mwen fò pale ka. Kite mwen pale. M pale, m pale. Kite mwen pale. M pale, m pale. Menm jan m toujou di nou, e al sou YouTube, e tape resèt la kite m pale, e n ap jwenn videyo mizik sa, son fim. Yo pa ka di m se non. Tout moun fè sa yo vle, di sa yo vle, fè lajan sou non Ayiti. Lè peyi ap kouche mine, yo pa di wè lè se blòdè ki fè l, yo fè nou peyi. Ok, e m ap di tout moun nèt an jeneral, e Veti Imaj, e se yon konpayi ki la a la dispozisyon jèn talan nou yo. E si tout fwa ou gen talan, ou gen pwoblèm studio pou fè mizik, e ou gen pwoblèm kòmsi pou fè videyo, ebyen w ap ka kontakte nou e sou nimewo sa ki se 34 58 28 39. E n ap mennen w nan studio pou al fè mizik e n ap mennen w e toujou nan menm Veti Imaj, w ap ka fè videyo, kèlkeswa videyo ou vle an, w ap jwenn li. E nimewo pou kontakte nou, se 34 58 28 39. E pa bliye e ale sou Facebook e pou al like e paj nou an ki se Vetil Imaj. Vetil Imaj ki se w ap ekri l kòmsa, VTIL IMAGES. Vetil Imaj, w ap just mete l konsa, apre sa w ap jwenn nou, w ap swiv nou. Al sou YouTube, abòne avèk chanèl la ki se, ki toujou menm bagay la ki se Vetil Imaj. Ki se Vetil Imaj. Epi, w ap ka konn tout sa ke n ap fè. Lè n ap lage spesyal videyo, spesyal beat, spesyal mizik, e w ap ka kontakte nou. Epi nou menm n ap ba ou sèvis e n ap tou fè pwomosyon mizik sa oubyen videyo sa ou gen chans pou sòti a. Ok, e m ap remèsye ankò yon fwa e Johnny Beat e depi nan lakou Sendomeng, PJ Sound Records e ki nan BPC e ann ok n ap tounen. Kite m pale ka. Pale, pale. Ansyen prezidan nou an di n al lekòl mwen fò. Fritz e PDG Fritz e Vertil e nan lakou Miami. E m ap salye Waina, Waina, Waina. M ap di nou kapte non sa, e non atis li se Nana, e kapte non sa, se youn nan atis e Vetil Imaj pral gen pou l mete deyò. Se youn nan aktris, aktris Vetil Imaj pral gen pou mete deyò. Kidonk, nou pral jwenn ni sou plizyè fòm. N ap jwenn ni k ap fè mizik e k ap chante, e n ap jwenn ni tou e k ap lage feyton tou sa. Ebyen, jan ke m di nou an, pa ezite swiv nou toupatou sou rezo yo paske gen anpil bagay Vetil Imaj pral gen pou mete deyò. E Wayna, e ki se non atis li Nana, n ap gen chans pou n jwenn li tou sou Mistape. Ban m fè yon ti, pandan m ap pale de Mistape mwen an, Mistape F1 Guy an, ban m ba nou tande mizik sa e k ap, ki se youn nan mizik k ap sou Mistape lan. E Mistape sa, E jan ke m ap di nou an, m te pwomèt nou l lontan sa, men jiskaprezan ki pa gentan sòti paske nou konn kòman bagay yo ye deja, jan peyi a vin retwouve l lan, e mwen oblije kòmsi dèfwa pa ka riske vi m pou m ale nan stidyo pou m pran lari paske sè dènye tan lari an li pa dous menm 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 menm. E mistape lan jan ke m di nou an mezanmi, li pa lwen sòti. Li pa lwen sòti, mistape lan trè lwen. Ann tande mizik sa Rencontre du Destin, mistape lan se Rencontre du Destin, non mistape lan se Rencontre du Destin. E kòm emisyon an rive nan fen l, m ap tou pwofite salye tout moun nèt avan ke m met fen. Ann tande yon ti bout. Vous écoutez Radio Parisienne FM 101.7. Ok ok, m ap remèsye tout moun nèt an jeneral ki te prete mwen tan sa, e ki te akòde gwo tan sa avè m pou yo te ka tande emisyon pa yo a ki se Vet, ki se F1 Guy Show, e emisyon kote ke nou dedye l avèk demwazèl sa ki sot pèdi lavi l nan yon aksidan ki se Charles, e Chrismael, Chrismel, e ke pifò moun konnen sou non Black, e ki sot pèdi vi l, e n ap tounen. San m pa t poze w kesyon. Ou desann pou w ale. Ebyen se a demwazèl sa nou te dedye emisyon sa e rezon sa ki fè ke w wè emisyon an li fèt jan ke w wè l fèt la. E m ap remèsye mon PDG Fritz Evertil nan lakou Miami ki fè apèl avè m pou m te vin prezante nou, pou m te vin chita dè mikwo radyo sa pou m ka prezante nou emisyon sa e chak dimanch. E m ap remèsye tout moun nèt an jeneral kèlkeswa kote ou branche radyo sa. E gen anpil moun ki toujou di m yo gen ti pwoblèm pou yo ka pou yo tande radyo sa. Kèlkeswa kote w ap viv nan mond lan, atravè telefòn ou, w ap ka tande emisyon an trè fasil. W ap jis ale sou Chrome oubyen sou Google, w ap just ekri www.radioparisiennefm.com. W ap peze OK ou voye l ale. Apre sa, w ap desann, paj radyo a ap ouvè devan w. Apre sa, w ap desann, w ap desann anba nèt. W ap wè yon ti kote ki kòmsi ki ba ou fòm odyo, kòmsi fòm radyo. W ap just antre sou li menm jan lè w ap play yon mizik sou telefòn ou, w ap just antre sou ti bouton ke w wè an. Ebyen, se atravè de sa w ap ka tande emisyon an trè fasil. Kèlkeswa kote nan peyi w ap viv sou latè sa. M ap di n mèsi ankò yon fwa, mwen renmen nou. E se te animatè pa nou an, e jounalis pa nou an, ki se F1 Guy, emisyon pa nou an ki se F1 Guy Show. Nou la pou dimanch k ap vini. M ap kite nou avèk mizik sa a ki se Rencontre du Destin, ki se mizik k ap anonse mistape lan. M ale, m ale, e m ap di nou ankò yon fwa mèsi. Mwen p ap janm sispann renmen nou. Chak dimanch, mwen vin gen nouvo e nouvèl fan. Kontinye sipòte emisyon sa. Tchaw, n ap wè pou dimanch. M ap kite w avèk mizik sa ki se Rencontre du Destin, mistape lan pa lwen pou l sòti. Bye! Vous écoutez Radio Parisienne FM 101.7. F1 Guy. Mister Tranquille la. Rencontre du destin. Renmen, ke m te di w renmen. Se depi jou nou te kwaze a, te imajine nan vi m sa w t ap ye a. Renmen, ke m te di w renmen. M te vle eksplike w sou kè m jan w tache a. Imaj ou nan lespri m pa janm efase a. Lè m te premye wè w, ou te de fason. M believe fason w. Malgre w te anfas mwen pou m adrese w m pa t wè fason. Si m pa t gason, rega w t ap fè m pran presyon. Paske m pa t vle kite w ale san m pa t poze w kesyon. Ou desann pou w ale, m rele w ou fon ti kanpe, m mache vin jwenn ou, m prezante tèt mwen, ou di m ou se Roseline trè janti. Now, apre sa nou pataje kontak, lè m rive lakay mwen m kouri m tèks ou pa WhatsApp, jan w te tèks mwen, sa gentan vin transfòme m yon lòt jan. Aprè tout ide n pataje, m vin wè lanmou te vivan, m wè li te lè l te tan pou m te kwaze avè w, m di Bondye mèsi paske l fè m gen yon prè pou m fè vi m avè w. Renmen, kè m te di w renmen. Se depi jou nou te kwaze a, te imajine nan vi m sa w t ap ye a. Renmen, kè m te di w renmen. M te vle eksplike w sou kè m jan w tache a. Imaj ou nan lespri m pa janm efase a. Rankont nou te Depi jou premye moun ki tèks mwen li pa lòt se ou. Ou konn kijan m te pase nwit mwen bebe menm jan m fè l pou ou. Avan m dòmi fò mwen rele w pou w priye pou mwen. Ou fè sa nan jodi nan demen se mwen ki priye pou ou. Lè w bò kote m mwen santi m byen tout selil nan kò m mache byen. Lè n ap bwè ti krèm a de m pran feeling nan souse bouch ou bebe. Mwen prè pou m mennen w e fò w ganye bag la. M konn konba sa pa fasil, ann wè si n a ganye sa. Si w tande yo di w pa fèt pou mwen. Si yo di w avè m ou pa pran bon demen. Wa sonje jou n te kwaze a. Raple w tout sa n te pataje yo. Wa di yo a kè. Rankont mwen avè w lan just pafè. Kè m te di w renmen. Se depi jou nou te kwaze a. Te imajine nan vi m sa w t ap ye a. Renmen, kè m te di w renmen. Vous écoutez Radio Parisienne FM 101.7. Eksplike w sou kè m jan w tache a. Imaj ou nan lespri m pa janm efase a. Rankont nou te pafè. Quality is first.